sou Foire de la Montagne. Sa nou bay jwèt non Festivalia, se yon privilèj pou nou, pou nou kapab ap klotire 3 jou daktivite kiltirèl, sosyal, eksetera. Kote nou te pale de koyezyon sosyal la, nou twouve ke o nivo satisfaksyon nou, sa oke. Moun nou te swete k vini, yo vini, paske nòmalman nou te di, pa rapò avèk sitiyasyon sekiritè degradant ke peyi a li konnen pou le moman, n ap fè yon fwa ki plizoumwen rejyonal pa rapò avèk rejyon Gran Sid, rejyon Dèpal, donk Ti Gwav, Gran Gwav, tout moun sa yo te reponn a randevou e nou pa gen anyen pou nou repwoche jiska dat. Donk, se yon moman nou toujou di ki dwe make vali, ki dwe make rejyon an. Nou te twouve ke moman an li te opòten, nou te twouve yon minimòm de satisfaksyon. Se vre nou trè egzijan pa rapò avèk satisfaksyon nou, men nou kapab di wo e fò nou satisfè pou le moman. Lè n ap konsidere dewoulman aktivite yo pandan 3 jou yo, donk nou kapab di selon nou a 95 pousan se yon aktivite ki reyisi, se yon nivo de satisfaksyon ki trè wo. Paske nou gade premye jou a, te gen anpil aktivite, e ekspozan yo te la, gen anpil moun ki te fè deplasman pou vin asiste. Dezyèm jou a, se te yon jou ki te rich lan men nou, paske nou te gen yè sou rive konsa, avèk Rachène Tamarin ki t ap mete animasyon, akote tout konferans nou te gen sou chanjman klimatik, nou te gen konferans sou agrikilti. Donk nou kapab di se te yon jounen ki te plen e se te yon sware kote tout popilasyon an te fè deplasman pou vin asiste. Donk nou kapab di, jan m ka reprann ankò, a 95 pousan nou satisfè. An vwa de disparisyon nan kominote a. E se te youn nan kilti peyizan yo te konn fè pou yo voye pitit yo lekòl. Se te konn fè siwo kann, rapadou, e se yon kilti ekonomik tou ki an vwa de disparisyon. E kounye la, depi dèzane, APV ap reflechi avèk peyizan yo, kòman yo ka retounen avèk yon kilti kann nan kominote a. Se youn nan rezon ki fè nou mete kann a sik an faz nan 10èm edisyon Fwa de la Montagne. Se jis yon retou a plantasyon kann nan kominote a ki te yon kilti ki te de valè nan kominote a. Bon, travay APV yo toujou etann yo nan rejyon, men prensipalman Vali. E la nou toujou kòmanse e nou pral voye modèl la nan lòt seksyon yo. Men toujou Vali, nou toujou fè premye esè a, epi aprè nou pral avanse vè dòt seksyon. Te gen depatman, gen moun ki sòti nan depatman Nip ki te la, te gen moun ki sòti nan depatman Sid ki te la, te gen moun sòti nan Sidès ki la, epi avèk moun ki nan rejyon Gwavèn nan, rejyon Pal. Donk, nou kapab di ke nou, se yon kilti ki an vwa de disparisyon. Donk, nou konprann ke lè w te gen yon kilti konsa, tout peyizan yo te konn fè li, e jodi a, li te disparèt sou tèt mòn nan. E si APV angaje li kòm enstitisyon k ap travay avèk peyizan yo pou kapab fè yo retounen avèk plantasyon kann nan ki ka ranfòse kapasite ekonomik yo. Donk, se pa yon bagay k ap fè yon sèl kou. Donk, se yon travay ki APV ap fè l ti pa ti pa, kote ke kann nan, kilti kann nan kòmanse reboujonnen lan Vali e lan lòt seksyon n ap travay yo. Dayè, jan nou t ap di li, APV genyen pwojè pou l al travay lan 365 seksyon kominal yo, men pou le moman n ap avanse lan 35 seksyon. Nou gen yon pwojè pou n travay ansanm avè yo. Donk, se yon kilti ofiramezi n ap ankouraje, paske vi enpòtans li, paske nou di plante kann pou n pa grangou, plante kann pou n ranfòse kapasite ekonomik nou. Donk, se nan tout seksyon yo n ap wè si nou kapab fè pwomosyon kann nan. Bon, 2024 la se yon pakèt, 11èm edisyon deja lanse, e travay ki te deja fèt o nivo refòm lan gouvènans APV deja anonse, paske sa a se yon pakèt ki ye pou n ka chanje, m te ka di, dirijan yo, paske gen lan nou la ki rive lan fen manda nou. E pou fè sa, se atravè refòm ke nou te kòmanse fè lan enstitisyon an. E gen yon gwo chantye ki lanse, se dènye priyè Papa Desalin, tout sa lanse pou 2024 la. Se ke se yon pakèt ke nou pral travay sou li. Kisa. Bon, jan ke yo t ap tande entwodiksyon an pa sosyològ Abner Septembre, e Papa Desalin mouri, e yo pa fè antèman pou li, yo pa fè dènye priyè pou li, e tout moun wè kòman sitiyasyon peyi a ye. Paske chak kote peyi a divize an plizyè depatman, an plizyè vil, prèske tout moun ret lakay ou. Men o nivo kominote a, nou kòmanse ap reflechi, èske se pa yon bagay konsa, èske se pa yon tèl de bagay konsa ki pase ki fè ke anperè a lage dan lanati e Avali nou vle mete l yon kote pou n gade kòman dirijan yo, kòman yo ka pran konsyans de peyi a pou n ka gen yon lòt peyi ke n ap pale. Refleksyon ki kòmanse Avali, ki pral jwenn tout otorite nan leta yo, tout òganizasyon, tout peyi a nèt. Se yon bagay ki pral etann sou tout peyi a, men refleksyon an kòmanse Avali. Nou konnen. La, nou pral chita ak tout sektè yo nan peyi a, pou nou chita avèk yo, pou yo bay api pa yo, e pou yo bay fason pa yo, paske chak moun wè l yon jan, e Vali gen dwa ap reflechi yon jan, yon lòt peyi ap reflechi yon jan, men lesansyèl li lanse a Vali. Se yon pwojè ki gen yon gwo anbisyon. Donk, pou le moman, nou konnen kontèks peyi a avèk kesyon ensekirite a, li trè difisil. E inisyatè pwogram nan, e pwojè sa a, yo kòm yo lanse yo nan faz sansibilizasyon, y ap kontakte enstitisyon, y ap kontakte de zanmi yo konnen ki enterese, e istoryen, donk otorite yo tou, y ap fè kontak yo pou wè ke si pwojè sa a vrèman an 2024, yo kapab rive mete l sou pye, paske reyalize l. Paske se yon pwojè ki mande ki gen anpil travay, anpil deplasman, e nou konnen jodi an, kesyon deplase nan peyi Dayiti, li pa pi fasil. Donk, nou fò nou di ke se yon pwojè, e si yo rive mobilize tout patnè, tout enstitisyon, tout moun ki enterese nan domèn nan, ke l te vodouyizan, te istoryen, ou te dòt, tout enstitisyon k ap travay, k ap milite deyò a, e gen lòt enstitisyon tout tan k ap pale de Desalin, k ap pale de zansèt yo. E tout sektè sa yo, y ap rive nan demach la pou sansiblize yo, pou yo kab, si yo angaje, si yo enterese nan pwojè sa a, pou kapab fè pwojè sa a tounen yon reyalite an 2024.